Wèl, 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 sa fè lontan depi n pa pote yon ti videyo pou ou, depi n pa pase nan kay la pou n kite anyen pou ou, pou n ba w okenn ti enfòmasyon de sa k ap degaje lakay atis yo. Jodi a nou resi fè sa, jis avan nou kòmanse, jan n toujou fè l, n ap salye tout moun nèt k ap gade videyo a, sa depann de ki peyi w ye, sa depann de lè w ap gade videyo a. Nou di bonjou bonswa tout moun ki pran tan pou kapab gade videyo sa, jan n toujou fè l chak tan avan nou kòmanse videyo a. Jodi a nou vin avèk yon videyo pou ou kote n pral fè yon ti pale w de Wendyy avèk Roody Roodboy konsènan de 2 videyo nèg sa yo sòti, Wendyy nou konnen ki sòti yon videyo ki te titre Pa ka viv avè l, pa ka viv san li, videyo sa ki gen nenpòt 6 mwa depi l sòti avèk Roody Roodboy ki fèk sòti yon videyo la ki titre An kachèt, jodi a n vin avèk videyo sa kote n pral fè yon ti pale w de 2 nèg sa yo konsènan de videyo sa pa rapò a jan nèg sa yo pran YouTube kounya pou sa ki rele view, nèg sa yo pa bay YouTube regle anyen pou yo, yo pa bay YouTube pyès enpòtans nan sa ki rele view. Jan n toujou fè l jis avan nou kòmanse, n ap mande w toujou mete choke ou abòne avèk chanèl la. Si w te fè sa deja, jan n toujou di l, nou di w mèsi, men si w pa t ko fè l, jis klike sou abòne e w ap wè yon ti klòch. Pa neglije klike sou li e ti klòch sa se yon ti klòch de notifikasyon a chak fwa nou poste yon videyo k ap voye yon notifikasyon al nan telefòn ou an dirèk k ap di w ke nou gen yon videyo ki online. Se jan nou di w lan, nou pral pale w de Wendyy avèk Roody Roodboy konsènan de 2 videyo nèg sa yo sòti, ou konnen Wendyy ki te sòti videyo sa ki gen nenpòt 6 mwa deja depi l sòti ki titre Pa ka viv avè l, pa ka viv san li featuring Chichi, videyo sa nou konnen ki te fè yon raj sou YouTube ke nou kapab di mouvman rap kreyòl la pat janm, nou pa fin man di mouvman rap kreyòl la, ke mouvman mizik lan pat janm gen ladan l, ki se fè yon milyon view pandan yon semèn, sa se te yon bagay ki te anpil moun t ap imaj, pat kapab imajine, t ap mande kijan sa fè fèt pou Wendyy fè yon milyon view pandan yon semèn. Bagay sa ki te fè anpil, anpil pale anpil e anpil moun t ap felisite Wendyy pa rapò avèk li te fè yon milyon view pandan yon semèn pou videyo nou konnen ki titre Pa ka viv avè l, pa ka viv san li an. Men nan moman la nou wè yon bagay ki pi grav ke sa toujou ke Roody Roodboy fè se yon bagay ki inesplikab ke Roody Roodboy diran 4 jou Roody Roodboy frape yon milyon view nan kòlèt tout moun, nan kòlèt tout fanatik, nan kòlèt tout moun ki pa fanatik li tou, nan kòlèt kèlkeswa moun li ye an, l frape yon milyon view pandan 4 jou e kote l kraze rekò Wendyy an, kote Wendyy te fè l pandan yon semèn, Roody Roodboy ki fè l diran 4 jou, e se yon bagay mesye, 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 m ap mande kèlkeswa moun li ye an, ou te mèt te fanatik Roody Roodboy, ou te mèt pa t fanatik li, kèlkeswa moun li ye a, pran yon ti tan pou felisite atis lan pou bèl travay sa a, mesye. Pran yon ti tan, mwen m ap mande chak grenn moun, kèlkeswa moun ou te a, menm si w pa t fanatik li, menm si w te fanatik li, menm si w se yon lòt atis k ap vini, menm si w te gentan fè non deja, m ap mande pou tout moun bat yon aplodisman pou Roody Roodboy mwen. Bat yon aplodisman pou Roody Roodboy. E misye, m vrèman felisite misye pou travay lan. E lè w ap gade videyo a vre, menm videyo a w ap gade w santi kòmsi se yon seri w ap gade. Kòmsi se yon bagay serye, se yon bagay serye. E mesye sa a, li merite milyon view an, li merite l, li merite milyon view an pandan 4 jou a. E nèg sa yo ki vin pa pran YouTube pou anyen, nèg sa yo k ap fè yon bèl, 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 bèl travay. Se pa bagay ki osi fasil. Fè yon milyon view pandan yon semèn, pandan 4 jou, Wendyy ki te fè l pandan yon semèn e Roody Roodboy ki vin kraze rekò sa a pandan 4 jou, sa s on bèl travay, sa s on bèl travay. Mwen m ankò felisite misye pou travay sa l fè an. M ap tou pwofite di nou mesye kenbe la, kenbe konsa, pa lage, pa lage. Si pandan yon semèn, pandan 4 jou, nou fè yon milyon view, mwen espere ke pandan 3 jou, pandan 2 jou, nan yon lòt videyo ke n ap fè, m panse n ap fè yon milyon view. Dèle pou semèn nan ta antre nou kapab nan 2 milyon view mesye. So m swete nou kenbe konsa mesye, kenbe konsa, pa lage. Paske mouvman mande sa, li mande nèg k ap travay e l mande tou pou nou menm pou n ankouraje atis yo. Lè atis la fè videyo a, jan n ap fè travay lan pou yo a tou, pa neglije toujou pataje videyo a pou fè nèg yo kapab avanse, pou yo kapab toujou gen ankourajman pou yo pote bagay pou nou. Jodi a bay videyo Roody Roodboy la 5 jou depi l lage e videyo sa ki aktyèlman la pandan 5 jou a ki avèk 1 004 213 view. M espere ke diran yon semèn ke videyo sa m panse ke l ap prèske nan 2 milyon view, l ap prèske nan 2 milyon view. M ap mande nou pou n toujou kontinye pataje videyo a e videyo Pa ka viv avè l Wendyy an aktyèlman la ki nan nenpòt 6 mwa depi l sòti ki avèk 5 209 135 view sou YouTube aktyèlman la pandan l gen 6 mwa. Bon, n ap ret tann videyo pa Roody Roodboy lan ki gentan fè yon milyon view pandan 4 jou. N ap ret swiv pou n wè pandan 6 mwa kisa An Kachèt la ap ba nou, èske l ap fè menm kantite view avèk Pa Ka Viv Avè l la, oubyen èske l ap fè plis ke sa, oubyen èske l ap fè mwens. Bon, n ap ret swiv pou n wè kisa l ap pote pou nou diran 6 mwa, paske videyo a jodi an la ki ba li 5 jou depi l sòti kote l gentan depase 1 milyon view. Plis, nou di mèsi avèk tout moun ki te pran leswen pou te kapab gade videyo a depi okòmansman jiska lafen. E jan n toujou di l nan konklizyon an, pa neglije pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, pou fè yo vin abòne avèk chanèl la pou yo kapab gen tout enfòmasyon konsènan de sa k ap pase de atis yo. Mèsi tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo.